Haitian Twins Family! Kòman ye tout moun? Kòman ye tout moun? Se twins prefere nou yo, chouchou nou yo ki retounen back lakay nou ansanm avèk yon bèl videyo. Mèsi ansanm avèk tout Haitian Twins Family ki te gentan subscribe ansanm avèk chèn YouTube lan. Si ou menm w ap gade videyo sa ou poko abòne, kisa w ap tann pou fè l? Hein, kisa w ap tann pou antre nan team Haitian Twins Family an? Ok, abòne kounya e pa bliye sou ke w fin abòne, fè yon zanmi w, yon fanmi w, yon kamarad de klas ou abòne ansanm avèk nou e sitou di l pa bliye aktive ti klòch la pou chak lè twins prefere w yo, chouchou yo met yon videyo pou yo kapab genyen l. Nou kapab remake sa jodi a pou kont mwen. Non. Ou konn poukisa? Paske twins nou yo jodi an pote yon bèl videyo kote ke yo pral reponn kesyon ke ou menm Haitian Twins Family, yes, ou menm kiyès ankò, te poze yo sou TikTok avèk Instagram. Paske nou konnen se sou rezo sa yo ke nou plis aktif. Ebyen, mwen menm, m ap ba nou ti sekrè, m te chwazi 30 premyè kesyon yo pou m te kapab fè twins yo reponn pou nou. So guys, pa leve dèyè telefòn nou an, pa stop videyo sa, si w ap gade l sou yon televizyon, pa deplase l, rete la paske gen anpil nan nou k ap poze tèt nou kesyon. Bon, yo sanble konsa, yo renmen menm bagay, yo gen menm mennaj, poukisa yo toujou abiye menm jan? Oops, non, m p ap repete plis kesyon pou nou. N ap tann twins nou yo pou yo vin reponn nou. Rete branche Haitian Family, m pral rele twins nou yo pou yo kapab vini. Haitian Twins Family, are you guys ready? M ap rele twins yo. Nou anfòm? Yes, nou anfòm. Èske nou konnen sou TikTok avèk Instagram se kote nou jwenn moun ki entèrak ansanm avèk nou pi plis e ke yo poze nou anpil kesyon? Mwen menm mwen te chwazi 30 pou m poze nou pou m fè videyo sa. Vrèman? Yes. Ok, Haitian Twins Family, pa leve dèyè telefòn ou, pa stop videyo a, pa koupe l. Mwen pral kòmanse kounye a, m p ap pran tan tan. Premye kesyon, ki non nou? Hello, hello, Haitian Twins Family! Kòm nou konnen nou sou non Haitian Twins 509, non pa mwen se Ketline. Non pa m se Ketlen. Ketline, Ketlen, Ketline, Ketlen. Ketline. Kiyès nan nou de a ki pi gran? Kiyès nan nou de a ki pi gran? Yes, yon moun ki bezwen konn sa. Well, m pa kwè gen youn ki pi gran, non. Pa gen youn ki pi gran. Men, nou konnen lè ke yon manman fè jimèl, gen youn ki sòti avan, lòt la sòti an dezyèm. E si se twa, youn sòti an premye, dezyèm, twazyèm. Kiyès ki te sòti avan? Antre Ketline, Ketlen. Ok, mwen menm m pa wè gen youn ki pi gran, sof ke nou sòti menm, Nou fèt menm jou. Nou fèt menm jou, m pa wè youn ki pi gran. Ok. M konn, m ka konprann kòm yo bezwen konnen kiyès ki sòti avan. Mwen menm m sòti avan, men nou fèt menm lè. Ok. Kòm moun yo pafwa ap di se yon miwa ke nou mete, nou se manti nou fè, kisa nou genyen lakay nou ki fè yo kapab distenge, yo, depi m wè sa se Ketline, depi m wè sa se Ketlen. Bon, sa, ok. Pou moun ki pa ka distenge nou, pou yo kapab distenge nou, w ap wè youn an jan move, epi lòt la, li an jan souriyan. Pa lage sekrè a, non. Ok, kiyès nan Ketline, Ketlen ki toujou souriyan? Kiyès nan nou de a ki Sa tou fò di. Yeah, paske, ok, lè moun nan rive pou l wè, ok, èske n ap chanje? Kiyès ki toujou ap souri, kiyès ki toujou move? Nou pa konnen. Ok. Moun ki plis move a. Nou pa konnen, nou pa di, paske nou pa ka bay sekrè sa. Oh, y ap kite Antouka, ok. Jimèl pale, m oblije pa rete sou kesyon sa. Ok. Ki kote n ap viv? N ap viv Aruba. Moun ki gen plan pou yo yo, mezanmi, y ap viv Aruba. Aruba. M jwenn kesyon sa anpil. So, n ap viv Aruba. Èske nou jimèl vre? Èske nou jimèl vre? Wi, nou jimèl. Wi, nou jimèl. Ou pa wè de moun menm jan? Wi, nou se jimèl. Kiyès nan nou de a ki gen mennaj? Li gen mennaj, mwen pa gen mennaj. Kiyès ki li? Yonn nan nou, yonn nan nou pa gen mennaj. Yonn nan nou pa gen mennaj. Yonn gen mennaj, yonn nan nou pa gen mennaj. Yeah. Ok, ban m di nou, wè lè kòmantè ap di se eksprè nou fè, se pou nou kapab twouble moun, wè moun yo gen rezon. Kiyès nan nou de a ki gen mennaj? Ok, ann bay verite a. Mwen gen mennaj, li pa gen mennaj. M pa gen mennaj. Kiyès ki mwen? Paske nou sanble. Pero m nan te gentan bay non an deja, y ap jis konnen kiyès ki mwen menm, kiyès ki sista. Ben, si ke pa aza m vire videyo a kounye a. Bon, y ap fè yon jan kanmenm, yo konnen paske. Ok. Èske nou youn poko separe ak lòt? Kòmsi, èske Ketline pa konn yon kote epi Ketlen pa la? Èske Ketlen pa konn yon kote epi Ketline pa la? Nan sans sa yo bezwen konnen èske nou poko janm separe. Sa rive, sa rive deja, nou separe yon lè deja. Really, jan nou kòmsi kole an la, konn gen yon lè nou separe? Yeah, sa rive deja. Antouka. Men pa lwen. Pa lwen, pa lwen. Pa tankou vwayaje al lòt kote, men pa nan lari. Ok. Majorite moun di yo toujou wè nou abiye menm jan. Èske se paske nou se jimèl ki fè nou toujou abiye menm jan? Èske se yon koutim li ye kòmsi depi piti paran nou toujou abiye nou konsa? Oubyen èske se nou menm ki deside vann imaj lan kòmsi pou nou toujou abiye menm jan paske nou se jimèl? Bon, depi m leve, m jwenn paran m toujou abiye nou menm jan. Epi tou li bèl tou, se, ou konnen nou fèt menm lè, nou fèt menm lè, nou gen menm laj, nou gen tout bagay, nou fè tout bagay ansanm. Si, paske nou sanble tou, epi nou sanble, se sa k fè nou abiye menm jan. Epi sa k fè nou abiye menm jan tou, pou moun pa ka distenge nou, epi that's it. Sa vle di gen yon bagay ke nou pral, nou menm, nou pral fè menm eksprè nou fè, ki fè nou toujou fè sa. Yeah, eksprè nou fè. Nou pa sèlman eksprè, ou konnen. Nou se twins tou, nou jis abiye menm jan. Nou renmen sa, nou renmen sa. Yeah, se sa. Ok, kesyon sa m pa konnen si n ap reponn li, men gen yon moun ki poze yon kesyon ki di, èske sa poko rive pou Ketline gon mennaj Ketlen pran l oubyen Ketlen gen yon mennaj Ketline pran l? Sa poko rive. Sa poko janm fèt. E sa p ap fèt tou. Ok, se la nou al pran. Non, non, e se Twin Family, so fòk nou konnen ke twins ke nou renmen anpil yo vrèman entelijan. Mwen ta pral di l ke sa poko fèt, men lè w di poko, sa vle di l ka. Ok, li di sa pa fèt e li poko ap janm fèt. Li poko janm fèt. Antouka, yon ti kesyon. Kòm nou sanble, nou abiye menm jan, nou penyen menm jan, wè la nou chita menm jan, bon mwen, bon mwen, bon mwen ankò, prèske tout bagay se menm jan, menm koulè zong, èske nou gen règ nou menm jou? Non. Non. Gad ki kesyon y ap poze. Yo bezwen konnen, oh, èske se Ketline, kòm Ketline sot anvan, èske Ketline gen règ anvan Ketlen oubyen tou, m pa konnen. Ok, ok, pou m di nou, Ketline soti avan, li gen mennaj avan, epi li gen règ avan, so, li ka pi fasil, li ka pi fasil pou yo kapab kòmsi fè yon diferans. Ok. Antouka, bon, m pa konnen si moun sa se eksprè ke l fè, si e nan pwoblèm li bezwen mete nou ansanm avèk granmoun nou. Moun nan di m pou m mande nou a ki laj nou te gen. Pale yon ti jan fò. Paske m manke tande. Nou pa serye, m manke tande afè sa. Non, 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 ok. Moun nan mande pou m di nou a ki laj ou te gen premye ti mennaj nou. Kòmsi ti bagay ti bonè kay. Bon, si bon, talè, talè, talè. Bon, bagay ki pase lontan. Kote m kòman m pral fè chonje bagay sa? Chonje bagay sa. Pase lontan, lontan. M pase lontan, m pa chonje, m pa chonje bagay sa. M pa chonje, m pa ka reponn. Ok. Èske Ketlen poko gon zanmi ki fè l mal e li voye Ketlen al pran mennaj la? Mennaj zanmi an. Oubyen èske nou poko janm rive pran mennaj zanmi nou? Non, sa poko janm fèt. Epi nou pa renmen l tou. Sa p ap janm fèt, men sa pa konn fèt. Ok. Moun sa, ou konnen, ok, depi yo pale de jumèl, premye bagay ke ou tande, oh, yo se djab, yo mare moun, e, bèt sa yo se bagay ki rèd wi. Gen yon moun ki di ki dènye fwa nou mare yon moun. Dènye fwa nou mare yon moun. One shot, one shot. Si ke nou sonje dènye fwa nou mare yon moun, m kwè ke tout Haitian Twins Family yo ki la k ap gade ta anvi konnen istwa, kiyès nou te mare. Kijan sa te fèt? Nou pa ka site non kiyès nou te mare. Non, non, nou pa di kiyès nou te mare, men n ap di dènye fwa nou te mare l, poukisa nou te mare l, epi kisa nou te fè l genyen lè nou te mare l la. Nou pa bay tout detay sa yo. Ah, jis eksplike yo. Sa vle di, Haitian Twins Family chita l ap gade nou, lè fini pou sa nou pa ka ba yon ti detay. Ok, dènye fwa nou te mare, s on lè nou t ap kite Ayiti. Lè nou t ap kite Ayiti. Ok. Men lè nou t ap kite Ayiti a, men s on kouzen mwen te mare a. Ok. Nou te ba l yon vant fè mal, epi l vin lakay papa m. Li vin nan sou galeri lakay nou. Li vin mande padon. Li rele anmwe, li mande padon paske vant li ap fè mal. Nou jis Sa vle di nou de a ki gen tout pouvwa sa, ban moun vant fè mal. Ok, bon, banm tou antre nan kesyon sa. Kòman nou mare moun menm? Non, nou pa konnen, nou pa konnen. Nou pran kòd, nou mare moun, epi that's it. Non, nou pa konnen. Jis mete strès sou sa, nou pa konnen kòman yo mare. Haitian Twins Family, èske nou remake yon bagay la? Fason pou n distenge yo, se ke gen youn ki pi strik, gen youn ki pi renmen ri. N ap gade la, n ap wè Ketline toujou prèske deep, kòmsi li p ap reponn, li p ap bay eksplikasyon. Men Ketlen toujou yon ti fason pi dous, ou konprann, vle eksplike. Men Ketline li menm nan, hell no, hell to the nas. Ketline konsa w ye menm, menm, menm. Nou pa sèlman konsa, ou konnen gen yon seri de bagay tou m pa dwe pale l, paske se bagay ki an sekrè antre mwen menm ak sista. Ok. Gen yon moun ki mande m kiyès ki te gen ide ansanm avèk chèn YouTube la. Ke prèske tout moun la kounye a, menm mwen lè m soti nan lari a, m oblije gen yon fason m ranje m, èske nou konprann mwen? So, ou konnen nan mitan twins, prèske yo, nou famous kanmenm, m pa di famous, yo, 49 000 moun sou TikTok, prèske 50 000, epi YouTube lan, la n ap monte. Èske nou, kiyès ki te vin a ide a? Moun ki te vin a ide pou YouTube lan, se te sista m ki te gen ide sa. Mwen menm ki te vin a ide. Se li menm ki te vin a ide. Sa k fè w te gen ide fè YouTube channel lan? Sa k te pouse w, like, kòmsi, èske w renmen mond rezo sosyo a? Èske w santi ou renmen sa, e sa k fè w te vin a ide? Mwen santi, mwen renmen sa paske m konn ap gade sou YouTube la, m ap wè yon kalte bèl bagay sou YouTube la, m di, waw, m ta anvi konsa tou sou YouTube la. Epi m jis, li jis kreye l. Ok. Bon, gen yon kesyon, m pa tèlman rive kòmsi m te ka vle poze nou, men pa kont, vi ke, ok, mwen menm m ap viv ansanm avèk nou, m gen dwa di, ok, wi, ok, non, men moun ki pa viv avèk nou, ki se Haitian Twins Family ki bezwen konnen, èske jan ke yo wè nou dèyè ekran, èske se konsa nou antann nou vrèman vre? Tankou mwen, ou ka ban nou plis esplikasyon? Kòmsi nou alèz. Jan nou alèz, jan nou bagay. Èske nou dakò prèske tout bagay? Èske si Ketline di wi, Ketline ap di non? Èske si... Nan sans sa. Ah, ya, wi, nan sans sa, e pa sèlman dèyè kamera nou konsa. Lè nou lakay nou, tout kote nou ye, nou konsa. Se konsa nou ye menm. Ok. Ya. Haitian Twins Family! Ban m di nou yon ti bagay. Wè la, wè, m pa konnen, men poko, vi ke se mwen ki te chwazi kesyon, m te poze 30 premyè kesyon yo, men kòmsi, non sèlman mwen fè eksprè ke m pran kesyon sa, men moun ki poze kesyon an, li fè eksprè. Moun nan di, èske menm lè n ap fè bagay, m konnen m pa ka pale fò, èske menm lè n ap nou ansanm? Oh, mezanmi, gad ki kesyon moun al poze. Non, anfèt, non, fò n ka eseye konprann. Mwen, m ap viv ansanm avèk nou, ok, m kapab di, yo, ok. Men pa kont, si ke moun nou wè, n abiye menm jan, tout bagay nou fèt menm jan, menm chèn YouTube nou, like, kòmsi nou pa itilize non pwòp nou, nou just itilize l kòmsi pou fè yon sèl. So, gen kèk kesyon, lè ke moun ap fè tèt li travay, fò l poze non l. Èske lè n ap fè bagay nou ansanm tou? Non, sa non. Non, sa pa fèt. E m pa renmen tou. Sa pa fèt. Nou tande? Okrrr! Ok. Èske mennaj, ok, kòm se Ketline ki gen mennaj, m ap poze l kesyon konsa pou moun nan. Èske mennaj Ketline pa konn twonpe? Kòmsi li pran Ketline pou Ketline. Èske sa pa ko janm rive? Wi, sa rive. Sa rive, se te lè l te vin wè m. Sa rive. Ok. By the way, Haitian Twins Family, m ap fè nou konnen Ketlen lib. Men sa se Ketlen, ok? Ouh, koukou, li lib. Sa vle di nou ka kòmanse depoze CV nou pou Ketlen. E li pare, pa vre Ketlen, ou pare, pa vre? Oh, sa tou m pare. Non, m jis poze w kesyon pou, ok, ou pa konn kiyès la. Sa k pou di Joe Biden pa pral bay, bay. Èske w konprann mwen? Sa k pou di w? Oh, fò tonbe lwen, yo. Men Haitian Twins pa yon jwèt. Ok, èske nou konprann? Ok, èske nou pare pou nou chak la al fè vi nou? Èske nou pare pou nou detache? Èske Ketlen pare pou l gen vi l san l pa gen Ketlen bò kote l? Èske Ketlen pare pou l gen vi l san ke l pa gen Ketlen bò kote l? Ya, nan lavi a, fòk ou atann a tout sa. Li menm li gen pou l fè vi l, mwen menm m gen pou fè vi pa m. N ap oblije aksepte ak sa. Menm ke m konnen l ap yon ti jan difisil. L ap yon ti jan difisil e ap tris, men alafen. Reziye nou. N ap reziye nou. Èske nou poko janm fè gwo kont? Fè semèn, mwa pa janm pale? Non, sa poko rive. Sa pa konn fèt. Sa pa konn fèt. Nou renmen pataje? Wi, nou renmen pataje. Wi, nou renmen pataje. Tout bagay nou genyen nou pataje. Pataje nan ki sans? Bay pati, tankou mwen menm, bay tout mwen pataje. Non, nan sans, nan ki sans, wi, wi, wi. Ya, nan ki sans, paske fò di m nan ki sans, paske bon, pataje. Èske si nou wè yon moun bezwen yon bagay nou genyen, n ap fè l kado l? Ya, si moun nan mande m yon bagay m genyen, m ap fè l kado l. Si m pa genyen tou, m ap di l non, m pa genyen. Èske si yon moun pa konn kòman pou l al subscribe avèk YouTube channel la, n ap eksplike l kòman pou l fè l? Wi. Wi. Ok. Èske nou gen pitit? Non, Ketlen ou gen pitit paske se ou ki gen mennaj. Ou gen pitit? Non, m poko gen pitit. Ketlen ou gen pitit, sa ka rive te gen yon sex friend epi ou. Non, m poko gen pitit. Non, by the way, nou poko gen sex friend, like, yon moun ke nou pa renmen avè l, nou jis ansanm avèk li pou nou. Non, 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 non. Sa se fè nou deep nan lanmou an. Kòmsi renmen, renmen antre. Yo. Sa vle di, si ke yon moun la ta gen yon plan sex friend ansanm avèk Ketlen, m ap tou di w rete kote w ye a. Ok? Paske lakay mwen, nou pa abitye avèk bagay yo rele sex friend. Oops, sex friend. Oops. Bon. Prefere m rete. Èske. Èske nou youn bay lòt manti deja? Kòmsi Ketline gon bagay li sere l, li pa vle di Ketline li. Ketline gen yon sekrè li pa vle di Ketline li. Sa poko rive? Non, sa poko rive. E si m ta bay E si sa ta rive tou, m t ap di nou pa jimèl. Kòman fè nou, n ap goumen pou n abiye menm jan, epi kounye a pou n ap vin di n gen sekrè antre nou? Epi menm ke wè m ta konn yon bagay m pa di l, men l ap gentan konnen l tou. Oh, sa vle di nou konekte. Wi, nou konekte. Oh, sa vle di son, ban m di nou, se yon EDH, wi, ki fè enstalasyon an. Si ke kouran pase nan Ketline, l ap pase nan Ketlen. Yeah. Sa vle di, si ke w depoze CV w, se nan men Ketlen li tonbe, Ketlen ap li l. Ok? E l ap kalifye w tou si ke ou pase pwosè a. Ou konprann mwen? Lè twin li ye bagay sa yo, nou konnen. Kiyès nan nou de a ki konn gen de mennaj alafwa? Ok, ann. Ou gen mennaj ou lè fini gen lòt moun k ap koze avè w. Sa vle di, non. Ok, m p ap mete l nan de mennaj alafwa. Donk ou gen mennaj ou gen lòt mennaj. Sa vle di ou gen de mennaj w ap bay manti nan telefòn. Non, sa poko rive. Sa poko rive. M pa renmen souri sa. Sa poko rive. Non, Ketlen twòp pale. Sa poko rive. Sa poko rive. Men kòmsi m santi bagay la mache nan san w. Non, li poko rive m, sè. Ou ri menm jan ak ti dam ki di, qu'est-ce que tu dis? Non, sa poko rive. Non, paske jan m wè w pran bagay la mwen ka di, oh, sanble sa konn rive Ketlen, ebyen se pale Ketlen pa pale. Èske sa konn rive nou jete pitit? Èske nou jete pitit deja? Non. Lè ou poze nou kesyon sa deja. Èske nou jete pitit? Èske nou jete pitit? Ah, ok, ok, non. Nou poko jete. Nou poko jete pitit. E nou poko fè timoun. Epi m pa ka di m poko jete pitit, e m pap jete pitit tou. Sa vle di ou kontan a, kòman di bagay sa an kreyòl ankò? Wi, nou pap janm vini, m ap resevwa, nou pa jete pitit. Oh, l ap resevwa, li pa jete pitit. Èske nou konprann? Ok. Kòman nou te santi, ok, Ketline ou sot eksplike nou ke dènye fwa w te separe se lè mennaj ou te vini, so madam Ketline, ooh, ben, kòman nou te santi, non, wi, paske gen yon moun ki mande, premye fwa ke nou te separe, kòman nou te santi nou? Menm si m konnen madam Ketline pa t santi l mal, non, paske madam Ketline était sur le pic Makaya. Sètadi ke l t ap byen pase. Ben, e ou menm Ketline? Kòm se ou ki pa t gen yon te mennen fout konsa. Ooh, ooh. Kòman w te santi w? Woy, m kraze telefòn nan, Echine Family. Kòman w te santi w? Kòman m te santi m? Lè li pa t la ansanm avè m nan, m te yon jan santi m ke pa gen moun, moun ki te nan kay la manke m, e parèy mwen manke m. Men lè m vin konnen parèy mwen manke m, sa m fè mwen menm? M pran telefòn mwen, mwen ale, m gade fim, bagay sa yo, m voye estrès ale. Sa vle di ou te estrese. Yeah, apre de sa. Lavi Twins pa fasil non. Wè, jis pou yon ti tan, parèy li te separe ansanm avèk li, li strese. Li gade fim, kisa w te fè ankò? Li te dòmi men nan fouk? Non, m pa t dòmi men nan fouk. Ou te kriye? Kriye? Non, fò w eksplike bagay la, Non, m pa t kriye, m pa t kriye. Men pa kont, ou te santi w vid. M te santi m vid. Ah, e sa fè lè w t ap mache nan kay la, ou te sot tonbe a? Of course ou te vid! Lè w te tonbe a. Tonbe? Non. Non, jodi a tonbe, non. Ketline, ou marye deja? Se yo pou m mande paske yo mande si nou marye, paske se yo ki gen mennaj. Ou marye deja? M poko marye. Non, men se kòmsi w te marye. Ya, se kòmsi m te marye. Se. Madam Ketline. M poko marye, men kòmsi m te marye. E ou menm Ketline, ou marye deja? Oh, sorry, m bliye, li single. On album k ap sòti, li poko fin ekri. Ban m di nou, aprè videyo sa, si ke gen yon moun ki depoze CV pou Ketline, l ap stop sou album nan, li p ap ekri mizik ankò. Men si ke pa gen moun, l ap fè album nan. Sa nou panse de moun, tout moun k ap swiv nou yo, k ap sipòte nou. Sa nou panse de yo? Sa m renmen de moun k ap swiv nou yo, yo renmen nou e nou renmen yo tou. Sa vrèman fè nou plezi pou nou wè nou gen 49 mil moun sou TikTok k ap ekri nou, k ap di jan yo renmen nou. Men si yo te pran nou, m pa wè kòman m te ka, M pa konn kòman m te ka ye avèk yo. Sa vle di, tout moun, TikTok, YouTube, Instagram, guys, se konnen nou pa konnen, nou pa entèprete pou nou, ok? Se nan kè Haitian Twins yo ke nou ye. Se konnen nou pa konnen jan ke yo renmen nou, jan ke yo apresye nou, si ke nou t ansanm avèk yo, yo t ap anbrase nou, oops, Fò m fini ak diskou la, m fè twòp diskou li twò long. Fò m fini avè l, paske m santi m ap pouse m like sentimental, kòmsi, ooh, m wè kounya li fin bwè ji papiyon, epi papiyon ap vole nan vant mwen konsa, ooh, m santi li sansib. Ok, m ap fini ansanm, m kwè m rive sou trantyèm kesyon, pa vre, paske nou tèlman ap pale la, m kwè m rive nan trantyèm nan. Trantyèm nan, sa ke m pa, e pa li ki te trantyèm, men vu ke kòmsi m santi moun nan pwojte l sou jèn yo e ke m di, yo, m ap pran l kòm trantyèm. Fò m poze nou kesyon sa paske nou menm tou se jèn nou ye. Moun nan di konsa, ki konsèy nou kapab pote pou yon jèn k ap viv ann Ayiti? Li pa di si se jèn fi, si se jèn gason, li sèlman di yon jèn k ap viv ann Ayiti. Sa vle di, li pran tout nèt. Dayè, fòk nou konnen, ni sou YouTube, ni sou TikTok, ni sou Instagram, nou gen yon pakèt jèn k ap swiv nou. Ki konsèy nou, kisa ke nou santi, yo, si m te jwenn 10 Haitian Twins Family la ki te kanpe ki se jèn ayisyen, m t ap di l. Kisa nou santi m te ka di yo? Bon, sa m te santi m te ka di anpil jèn ki Ayiti, non? Whatever kote yo ye. Yeah, depi se jèn. Yeah. M t ap di yo, pran lekòl yo o serye. Paske lekòl, lekòl ou wè la, depi w al lekòl w aprann anpil bagay. Epi m swete pou nou respekte paran nou, e pa sèlman paran nou non, men respekte moun ki nan antouraj. Bon, sèl sa m te ka di se lekòl la pou pran o serye avèk respekte moun. Se sa sèlman. Epi avèk telefòn ki nan men w nan, fè yon jan avèk telefòn ki nan men w nan pou wè si w te ka, kòman m te ka di sa? Telefòn ki nan men w nan, eseye pou wè si w te ka kreye yon biznis pou tèt ou. Ann pa chita sèlman chita kòmante anba videyo moun, fè yon seri de vye kòmantè, bagay sa yo. Pran telefòn ki nan men w nan, travay a tèt ou, travay a tèt ou pou w konnen kisa w ka fè. Se sa sèlman m te ka di. E ou menm Ketlen, kisa w t ap di jèn yo? Sa m t ap di jèn yo, m t ap di jèn yo, yo respekte tèt yo, pa pran sa k pa pou nou. Panse byen, pa fè move vye pa fè vye bagay pou nou mete tankou sèlman frèch sou nou. Men panse kòb sa tankou papa te ka ba nou, tankou nou pran lepè, te ka. Mèsi ansanm avèk tout Haitian Twins Family ki te pran san yo, tan yo pou yo te kapab gade ti videyo sa. Nou espere ke se pa ni premyè ni dènyè videyo kote ke n ap fè pou nou reponn kesyon ou menm, yes, ou menm Haitian Twins Family poze nou. Pa bliye abòne, j'aime, pataje. Pa bliye kite yon ti kòmantè pou nou. Mèsi tout moun Haitian Twins Family, nou gen pou nou retounen back avèk yon lòt bèl videyo pou ou. Bye! Hello, hello, Haitian Twins Family. Gad jan l ye.